Bonswa, bèl demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. An pasan, ou vrèman bèl, wi. Mèsi. Bon, sa pa anyen, m konnen ke depi se bèl fanm ou ye, pa gen kote w pase yo pa felisite w. M pa konn si sa ap deranje w paske ou deja sou wout ou deja epi m kanpe w, m pa konn si se kèk bagay ki ijan m ta pral fè, but m pa konn si sa deranje w. Non, li pa deranje m non. Ok, but m pa konn kilè m ap wè w ankò, m pa konn si sa pwoblèm, si w fè m kado nimewo telefòn ou, pou m ka pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye la? M anfòm wi. Avanse non. Yon ti enfòmasyon m ap mande w. Ah, ki jan de enfòmasyon konsa? Depi maten m ap chache kay pou m fèmen, m pa ka jwenn. Tèt chaje pitit. Kay tèlman pa fasil nan zòn nan. Men mwen menm nan kay sa m ye la a, e pa anfème m anfème non, se yon ti ladesant yo ban m ladan l. Epi tou konnen, m pa moun zòn nan, se fèk m fèk vin abite nan zòn nan. Alò, m pa vrèman konnen enfòmasyon de zòn nan, m pa ka di w si gen kay pou anfème ak si pa gen. An pasan, ou pa enkoni pou mwen non. Ou serye madanm? Si m pa jwenn kay jodi a, m tou dòmi deyò wi. Depi maten m ap mache wi. Vizaj ou pa etranj pou mwen tou non madanm. Se jan m di w la wi madanm, vizaj ou pa enkoni pou mwen non. Men m pa tèlman sonje kote m te wè w. Reflechi madanm. Ban m wè. Se pa ou menm ki te montre m kote pou m te fè pou m t al nan mache a lè m te fèk vini lavil la? Se mwen menm. Ah ok pitit, se la m rete wi madanm. An se la w rete pitit? Ebyen pa gen pwoblèm non, m wè kay la. Kòm se la w rete, m ap ka pase souvan vin wè w bay sa yo n a bay ti blag an non, sa w panse? Wi pitit, se la m rete wi, se la m rete. Apre sa m pap gen pwoblèm non pou vin wè m la. Chak fwa n a byen bay ti blag, dayè m pa menm gen zanmi nan zòn ou konnen m fèk vini. Antouka madanm, e sa m te ka di w, eseye mache pou wè toujou, mande enfòmasyon, petèt ou ka jwenn yon moun pou di w kèk kay ki pou anfème, petèt ou ka jwenn. Apre sa mwen menm m pa ka ba w okenn enfòmasyon paske m gentan konnen m fèk vini nan zòn nan. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou gentan fè twòp la. Mèsi bokou tande. Anben ok cheri mwen, pa gen pwoblèm bebe. Pase bòn jounen. Dakò madanm, n ap rewè ankò. Talè. Sa pa konn jwe menm. Sa tonbe mal. Sa piti. Frè, m pa manti. Sa byen enterese. Bon jan enterese a mesye. M pran nimewo l. M pa konn pou kilè ankò, n ap wè men kanmenm n ap pale sou telefòn. Yo, m ap gade l pase a la tou frè. Oh, mesye, m te di, la gen bèt wi mesye. Tande, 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 tande. Anba a 30, anba a 30, anlè a 15. Yo, si manzè ap ba w yon bak frè. Yo, yo, tande, tande, gen bagay. Ann serye menn, yo, sa w ap fè? Èske w ap rete oubyen w ap gaye pye w? Pran de fwa pi pou w ale. Ah monchè, bon konnen e nèg nan bouk la pa konn nan koze bagay sa yo. Menm nou menm si nou bezwen pran bagay, pa pwoblèm monchè. Alèz mwen, wè pipit sa frè m, yo si m jwenn yon pase yon lòsyè. Yo, ah m konnen w deja monchè. Yo menm. Si se mwen m ki te ka gen djaz sa nan men m bro. Wè, sos pwa, sible, chinwa. Ah, m ka bay tout nèt. So m renmen w anpil, m obeyi a tout sa w di m. Cheri mwen menm. Kiyès sa? Oh baby. Oh baby, kòman cheri? M pa pi mal chouchou e ou menm? Kòman w ye menm? M pa pi mal. Oh, genlè w ateri manman? Ah, m ateri depi lòtrejou. Sa piti? Ou konnen m pa t ap tann kay la. Kòman w fè konnen pou m se sa? Cheri, m anlè nan salon ak zanmi m nan. Dakò bebe. Rantre kay pou ou baby. Oh, kòman kay manzè bèl non manman. Sòt. Bagay nèf nèt. Ah, bagay nèf cheri, sa w te konprann. Gwo koze. Ay, pitit. Kòman madanm? Ba m la, pitit. Gad kòman madanm nan bèl, li klere. Ou konnen m kite ti vi an deyò a. Se sa mwen manman. Bèl bagay nèt k ap jere. Bèl bagay nèt wi madanm. Pitit, lè m vini anndan kay sa, m sezi, m tranble. Sa vle di ou pa t janm panse mesye t ap fè bagay sa? M pa t janm panse bagay konsa. Antouka, fò respekte mesye yo. M pa t janm panse yo. Sitou ou konnen mesye yo se pwoblèm y ap bay deyò a, gen fanm agoch adwat, m panse se pawòl l ap ban m, m pa panse se yon reyalite. Ou konnen depi andeyò l te renmen w pitit. Mezanmi, m sezi, m pa t konn si te yon vrè lanmou konsa li te gen pou mwen. Antouka pitit lan wen. Toujou, pandan w ap pale de di renmen w lan la tou. Gen de bagay men fò ap fè kò nan zòn yo, lè vire w. Mezanmi, ap vire tèt anba cheri. Pa pale fò non, li pa tande. Pitit mwen pa nan bagay damou gason la ankò non, konnen m pral vire vit la avè w tèt anba. Ti pral met fanm nan fanm ou la, m pa nan bagay damou non. Mwen menm pou m te vin damou, m pral kale tèt mawozo yo. Sa w di m la kòmè? Sa te konn, mwen kraze sa. Pitit gon pati k gen pou fèt pita. Bon, m ta byen renmen akonpanye w. Tèlman gen dyaspora pitit. Tèlman gen plezi sè m. Se sa m ap chèche. Antouka, ban m wè, ou gentan la deja. E se si, ap tèlman gen dyaspora, sitou w anfòm. Sa ap rive sou ou chouchou. Mezanmi. E m gon ti bout bagay m pral mete sou mwen cheri pou m atire yo. Sè m, e pa ti bagay non. Ban m fè nwa mwen. Mwen blakawout mwen souple. Ban m fè nwa mwen. Mwen blakawout mwen souple. Ban m fè nwa mwen. Ah, anndan ba di m nan? Sa w antre anndan ba di m nan? Non, non, granmoun. Pa kòmanse pase m nan. Non! Bagay sa pa fèt konsa nan ba di a non. Non, pa kòmanse pase m nan. Avanse, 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 avanse. M gentan travay, pa kòmanse. Non, m gentan travay, pa kòmanse pase m nan. Avanse, gason, avanse, avanse. Nan lakou granmoun nan pa byen te di w mache prese fè, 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 fè bouch koule, ok? Gen bagay pou pa fè. Konsa w travay? Konsa w travay nan lakou nan? Non, mwen te m gentan anndan, m anndan nèt. Non, pa la kesyon de anndan, anndan nèt. Ebyen w pa kale m lòt semèn? Pitit, pòl isi la, pitit depi w ladan l, boul plezi, ti pizza, ti bagay de ouf. Se sa m ap chèche. Nou pral byen pase. Oh, bonswa mesye. Mari la sa pitit? Wi, se mari m nan. Oh, ti po gason ti. Bon, sa jèn nan gason sa pitit? Kouman l fè piti konsa? Ou wè jan w wè l ye la cheri, plen lajan. Plen kòb men ou konnen m pa ka pa fè ti pye lejè a. M deja. Mezanmi. Konnen m pa ka pa fè ti pye lejè a. Antouka, nou pa nan damou vakabon. Non, m pa nan damou bagay. Menm si l plen lajan, menm si m soti deyò a m fè kòb, li vin pi plis. Mezanmi, men nou pa pli konn pale sa non. Non atche, nou pa pale fò nou pa konn. Antouka, n ap vire. N ap konn, nou konn kòman manman baz mwen, n ap jere sa. Manman baz cheri. Ti kras bagay sa, n ap jere. Pandan ou wè mesye a pase la, chanm nan pa lwen ak salon an, li ka chita dèyè pòt la, l ap tande sa m ap di a. N ap fin pale nan telefòn. Enben ok sista, antouka pa gen pwoblèm, nou konnen. Depi se ou k pale, tout bagay ok. N ap pale manman. Dakò cheri. Gwo bizou. Bye konn di w. Dakò chouchou. Ann ap pale tande manman. Dakò baby. Dakò cheri. Aprè sa pa janm antre la konsa ankò tande. Non, eskize m non. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt di m kisa nou pral fè. Enben nou pral mare yon pwen. Anvan nou mare pwen an, m pral rele fi a anvan. Eskize m, granmoun, eskize, ki pwen? Nan mapou oubyen nan bannann? W ap wè konnen talè konsa gason. Pitit gason m! Sa mwen ye la? Se yon pwen m pral mare ansanm avè w la, yo rele m vin mare pwen an. An ba non, kòman w rele ankò? Mwen rele Jewòm. Jewòm ou rele? Wi granmoun. Pwen sa m pral mare. M al ba mare pwen sa. Wi gason, kiyès ou ye menm? Ah, mwen sòti nan mòn, mwen rele Jewòm. Ou te konn travay deja? Bon, m potko fò nan travay non, men lè m t andeyò, m te konn al moute nan mòn, leve jouk ba jou kase, al dèyè bwa, pote bwa pou moun yo, pou yo ban an ti avan. Men sa vle di ou vin dèyè travay pou m ede w? Wi granmoun. Sa vle di ou pral mache sou lòd mwen? Wi granmoun, m ap fè tout sa w di m fè. Ou konn mare pwen deja? Ki pwen granmoun? Pwen bannann oubyen pwen mapou? M di w pwen, ou pral mare pwen gason. Ah, m ka fè sa. M ka fè sa. sa granmoun, m pa pran, m pa pran. Ba yo pwen an konsa. Kenbe sa. Wè, se konsa. Eseye ankò mwen, eseye konsa sa m fè la. Eseye mwen. Ebyen, se twò twò fè gason. E mare m ap mare wi, granmoun. Non, se demare w ap demare la. Se demare w ap demare la. M di w mare. Se konsa pou fè, konsa, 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 konsa. Konsa. Mare, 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 konsa, konsa. Konsa, konsa, konsa. Konsa, konsa, konsa. Konsa, konsa. Konsa, wi, konsa, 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 konsa. Wi, konsa. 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 Adye, gade yon gason ki vin dèyè travay, mezanmi, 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 pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki jan m granmoun? Lamizè ki mete w deyò, kanpe la. Fò kanpe, Granmoun, se konnen w pa konnen m, granmoun, m tèlman fò nan charye bwa. Fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe la. Ou konn fimen? M ap bay voye w fè yon pwen pou mwen la. Kounye a m fin gade kòman w mare pwen an, malgre li pa bon, men m ap fè yon jan ankò. Ou ka rale yon grenn? Wi, mwen ka rale yon grenn. Rale sa non. Men limen sa nan bouch ou. M pral voye w chache 3 pous pousyè tè pou mwen, pou m mete nan pwen an. Katye Moren. Èske w tande? Wi, Katye Moren m di w wi. Wi. Ale pa mize, men piga w fè move komisyon. Lè w ale nan kafou a, jete 3 gout klèren pou w ka bay li. Epi men lajan. M pa bezwen bwè? Non, piga w bwè non. Men lajan pou w achte tè a pou al vin avè l ban mwen. Kòm kote m te ye a. Lakay la m te ye cheri. My God, sa vle di ou gen kran ou di m lakay la ou te ankò menm. Men cheri, kote w te kite m? Se pa la w te kite m? Yo, m deside wi menn. Kounye a kèk fanm ou gen ki fè w ap vin pran san, w ap fè sanblan. Yo, ou gen kran pou w ap di kèk fanm gen m ap fè sanblan. Kòman, kòman kèk fanm gen m ap fè sanblan menn? W ap fè sanblan. Ou gate san m anpil. Ak kisa m gate san nan? Ak kote w te soti a, m vle konnen sa w t ap fè la, e sa m bezwen konnen nan men w. Cheri, m pa te soti. M pa konprann. M pa t soti bebe, m pa t soti. Sa w ap di a, ou gen kran ou kanpe dèyè a dwè ankò. Bebe, m di w m pa te soti, se la m te ye. Oh, waw, manzè odasye anpil. Kòman sa? Sa w ap di m konsa? Kòman w ap pale avè m konsa? Ou pa t soti? Non cheri. Ok. Ah baby, kote w ap prale cheri? Gade, konn sa k pi fasil ou fè pou mwen, se lèse w pale avè m la ye. Bebe, ban m di w. Lèse m trankil. Cheri, tande sa m ap di w la. Yo, kisa w pral di m ankò? Pou kote w soti ansanm avè m? Ou panse m te ka fè yon ansanm avè w? Pa fè sa cheri. Bebe, pa fè sa. Yo, èske se yon manti y ap fè sou ou? Di m. Manti y ap fè sou mwen cheri. Ou wè, bon, koulè w pa pral ansanm avè m. Non cheri, kanmenm pa ansanm avè w. Tande m bebe. Men pitit, ou wè ti wouj la tèlman saj, m pa konnen menm. Kisa sa w vle di pa la menm? M pa vle di anyen non. Dènyèman ou te fè m yon bagay m pa te renmen menm menm menm. Non, sa pa pou mwen di ankò. Sof ke, ou wè, yon bèl ti gason. Ou pa fè m anyen, pa di m sa. Ou wè lòt fwa nan kòmsi tonbe damou, ou pa vle pran kòb nan men ti mesye. Pa fè m bagay konsa ankò non. Ah, se sa w ap di m? Si damou an fini, m pa ka refize non. Ah, ah, men depi w wè sa ou pa pran kòb nan men w, ou wè mwen, m pa renmen santi m avè w ditou. Men se pou li menm jan w men sa pou pran kòb nan men w, oke? Fò w pran kòb. Pa fè m sa, pa fè m sa, Rose, pa fè m sa. Ti nwa, si m di m pa renmen. Ou pa janm pap kache santiman. Se kòb m dèyè. Wi, kache santiman. Lè rive la, ou a tou fè. M pa renmen santiman avè l tout bon non, depi m di w m pa rayi l, wè li m byen renmen, m byen avè l. Men se kòb m dèyè, fè m pran kòb paske mwen bezwen bèl. Ou wè jan m bèl la, m bezwen pou m pi bèl konsa. Nou pa gen menm vi. Pa di sa cheri. Mwen depi wè m akote besti la, mwen tout sa m fè se pou fè. Ebyen ok, wè la nou gen yon lòt randevou. Ou wè ti kòb sa yo te ban nou de la, sa nou pap pran sa nan men w ankò non. N ap limen jan. Se klè. Se klè. Ou wè. wè jan nou bèl la, nou vle pou nou pi bèl konsa paske nou bezwen kòb, se pou nou bezwen achte lès, se pou nou bezwen, bon, vwala, ou wè zongòn la, pou n ale nan estidyo pou nou fè zong. E poukisa w antre m nan oto? E pa pou m te vin fè sa la menm? Se sa menm. Yes. Kounye a m soti kòmanse ap pale. Kounye a m soti ap pale. Yes. Jan m ap byen pase la, kèt manman bwa di m konsa, ale jis jouk katye Moren e dèyè tè, ni tè limonad, ni tè tè wouj, ni tè katye Moren, tout tè se tè. M ap fout bwè tout! Bagay tèlman vann chè konsa, manman bwa di m. Eskize m, cheri. Ay, ay, ay. W ap jete ba yo menm. Ou gate sanm anpil. Cheri, pou kote w soti ansanm avè m? M pa t ap janm fè yon bagay konsa, non. Ou serye? Yeah, baby. Pa gen pwoblèm ak madanm ou, cheri. Yes, m pran mawozo a, m 1 0 sou li. Bon pran kou a pou m rive. Manman sa dwe fòl. M ale jouk katye Moren, dèyè tè. Tout tè se tè. Kote li bay? Pou lòt kou a. Granmoun non sèlman di. Agawou. Agawou konn vole lougawou. Agawou lage yo. E mwen lè gande yo byen pa fè. Mèt Aga, granmoun m rive, ban m pran dènye kou. M ap esplike w jan m fè vin ak tè sa granmoun. Granmoun, pou m jwenn tè a, m pran bisiklèt, granmoun, m pedale, m pedale, lè mwen rive ta, m mete bisiklèt la la granmoun, m pran moto, lè m fè voum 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 voum, blokis, granmoun. Lè m wè twò ta pral bare m, m pran yon machin, lè m rive nan kafou katye Mawren, pou m pran tè a, gen blokis. M kite tè a nan kafou katye Mawren, m kouri jis nan mòn Kawo, kote m konnen dèyè bwa pou medam yo. Se la m desann, lè m di non, granmoun nan pral fache ake m, m rekite mòn Kawo ankò, m retounen nan katye Mawren granmoun, men tè a. Tè a tèlman peze, 3 kawo tè pa gen peze. Sa se tè a wi granmoun. Granmoun, e pa w vle mete anlè. Sa w ap fè la granmoun? Granmoun, pi w di m ba w manti non. Je m w ap gade, w ap teste la. Pi w di m ba w manti non. Gade gason, ou ban m manti wi, tè sa pa tè katye mò. Genlè w pa konnen m te deplase 4 mwa al nan Rapousibou. Gade yon granmoun mesye. Mwen la kòmanse ap te chanje m la. M ka demoute vòl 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 andeyò. Non, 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 sa pa tè katye mò non. Tè a pa tè katye mò. Tè a